tou. Bon, m lakay mwen, mwen dabò. Just come. Ou pa konn si se yon just come ou ye, ou poko menm gen 2 mwa. M regrèt m te voye chèche w. M fout regrèt. W ap pale tenten. M fout regrèt. Epi etire bagay yo la, sa k te di w kouvri bagay? Pa bliye. La sa ka fè m pa manje ladan l, hein. Ou pa menm mande m ou gentan foure men w ladan l. Fò m di w yon ti bagay, gade yon fòm kout peny, fò ta di se vye ti bòk cheve yo tankou se ti masisi. Hein? E bagay, mwen menm se bagay bredjenn mwen m vin regle isi. Bredjenn ou sanble a bredjenn la? Se sa m vin regle isi. Konnen di se yon just come ou ye, ou fèk antre nan peyi a, fò w bay, fò w pa ban m degoutans anndan, fò w fè lavesèl, fò w baleye pou w fè kè matant ou kontan si w ton sanwont. Aswè a pa gen live k ap fèt cheri nan kay mwen, pa gen live k ap fèt. Ou pa di m, ou, men, Si pou te pa di, si pou te di. Sinon, w ap tou deyò paske mesye a mande m pou m chwazi antre li menm oubyen ou menm. Se ou k ap deyò. Se pou te di se yon bòn kote pou chache. A kondisyon. Deja, pa bliye ke tout tè manman m vin nan men w. Se yon tè, se yon tè manman m te vann pou pati. Kounye a la, ou al pran mwen Ayiti. M te Ayiti, m te Sendomeng. M ap fè ale retou, m se aktris, m ap fè live sou TikTok, m ap fè yo tapote ekran pou mwen, y ap voye kado. M te alèz. Enben, pou te rete nan tapote w la, e sa pou te fè wi. Kounye a la, ou vin mete m nan prizon. Se tapote sèlman w konnen, ou pa konprann. Ou vin mete m nan prizon la la. Ey, pa pale sou pa bagay yo pou pa fè yo krache vole sou yo. Pase m wè w manke dan nan djòl ou. W ap pale m de mari. Mari w la chaje fanm agoch adwat, l ap fè taksi. Mari w la chaje fanm. Se sa sa fè. Al pran vè pou mwen pou m ka pran apetit. Paske m pa ka soufri de la, m pa ka. Kiyès ki pral pran vè? Ou pral chache papa w. M pa plonmen non manman w paske m wont. Ou pral chache papa w pou fè pran vè a pou ou. M ap tann mesye a vini, m ap pran yon desizyon yn bòn fwa pou tout tande. Vakabon. Matant, ban m di w bagay. Padon, ban m pate a. Jan w ap pale avè m nan kay la la a. M ap rele 911 pou ou wi. Ah! Non chè ou twonpe grandman. Ou twonpe grandman. Si se konsa. Wè 911 se mwen ki gen dwa fè l isi a. Ban m moto. M ap fè 911 pou ou wi. Melissa, e mwen ki gen dwa fè 911 paske se yon vòlè ou vin tounen. Yon bout anglè ou pa gen nan djòl ou. Lè polisye yo vini kiyès k ap pale? Anben ou twonpe. Ou te bay Ayiti m konn pale anglè wi. Ou konn pale anglè? Konnen son djèskòm ou ye. Ou tande sa m di w? Konnen son djèskòm ou ye. Ou pa mete yon ti janti nan kay la. Bredjin pa konn nan djèskòm bagay. M vin nan peyi a, se peyi m li ye, m alèz bagay. W ap pale tenten avèk bouch ou, pale avèk bouch ou, jan w vle. Kiyès w ap trete bouch la? Félix! Di mari w la konsa. Ey! Vwayou, kiyès w ap trete bouch la? Di mari w la konsa ke lè gen lòm nan kay la, bese tèt li. Pase di konsa ke m konn dosye, sinon. Si l ap ban m pwoblèm, li p ap ka fout pye l Ayiti, oke. Ki Ayiti? Ki Ayiti? Kounye a ou pa bezwen wè valè zak ou fè anvan ou vin isi a.